Bonjou ansanm avèk tout abòne kanal YouTube nou an. E ou menm ki poko fè sa, ki pral fè sa. Sa k fè nou di w ki pral fè sa, paske gen rezon dèt pou ke ou menm nan ou fè sa. Paske sou kanal sa gen anpil kontni e gen anpil videyo e gen anpil bagay ke nou ap prepare pou ou ki ap itil ou kòm enfòmasyon ke ou dwe konnen. An pasan zanmi m, ban m di w, èske w konnen ke WhatsApp li menm nan li sispann fonksyone sou anpil pou n, èske w konnen rezon dèt ki fè WhatsApp li menm li pran mezi sa? E sou ki Android osinon sou ki iPhone WhatsApp sispann fonksyone? Ebyen zanmi m, WhatsApp di konsa, li, lè n pale de WhatsApp, ou wè m ple sa, ou antrepriz la, reprezantan antrepriz WhatsApp la, di ke WhatsApp sispann fonksyone sou iPhone sa yo avèk Android sa yo, se pou des mesures de sécurité. E piske li nesesè daprè WhatsApp pou ke li menm nan, li pwoteje itilizatè li, lè n pale de itilizatè, tout moun ki ap itilize WhatsApp, li pran mezi sa yo. Ebyen, sou ki Android avèk iPhone ke WhatsApp li menm nan li sispann fonksyone? WhatsApp sispann fonksyone sou tout Android de vèsyon 2.3.7 avèk tout vèsyon Android avan yo, ebyen WhatsApp sispann fonksyone sou yo. E tout iPhone iOS 8 avèk tout vèsyon avan yo, WhatsApp li menm nan li sispann fonksyone. San n pa bliye, tout telefòn Windows yo, gen anpil ladan yo depi avan WhatsApp te sispann fonksyone. Apre sa, bon m di w yon bagay, èske w konnen ke WhatsApp sa ke ou menm w ap itilize a, ki se yon aplikasyon an, ke w pa bezwen lòt aplikasyon pou ke ou menm ou kapab mete yon kòd sou li, e kòd w ap mete a, l ap yon kòd ki inik, ki pèsonèl. Ou te mèt lage telefòn ou nan men nenpòt moun nan, li p ap kapab antre nan WhatsApp ou san ke li menm nan li pa mete kòd sa. E kòd sa, se ou menm sèlman k ap kab mete l. Èske ou konnen sa posib? Wi, li posib ansanm avèk nou. San dout. Ou ta renmen konn kijan pou ke ou menm ou pwofite de opsyon sa nan WhatsApp? Enben li pa lòt ke abòne ansanm avèk kanal YouTube sa, chanèl YouTube sa. Paske nan semèn sa ki ap vini an la, nou pral lage yon videyo sou sa pou montre w kijan ke ou kapab mete kòd sou WhatsApp ou, yon kòd ki inik, ke pèsòn moun pa kab retire l san ou menm. Ebyen zanmi m, li pa lòt ke abòne ansanm avèk kanal la pou ke ou kapab jwenn li. Apre sa, nou ap prepare yon diksyonè WhatsApp. Ladan l, w ap jwenn enfòmasyon sou diferan, prèske tout opsyon WhatsApp yo, ou menm pou kapab itilize aplikasyon WhatsApp sa e pwofite de tout opsyon ke li menm nan li gen ladan l, ki ap pèmèt ou pi byen itilize aplikasyon sa. Enben zanmi m, nou ap tann ou ke ou abòne ansanm avèk chanèl la e w ap premye moun ki wè videyo konn kòman pou mete kòd la. E apre sa tou, w ap premye moun ki pwofite e ki ap jwi de opsyon sa nan WhatsApp. Nou di w mèsi pou ekout ou e mèsi pou ou menm ki pral abòne tou. A la pwochèn.